want pou salmis both for the nan Tabènak de Glwa at Tabernacle of Glory e salmis deyò. And the psalmist out there. Nou pa selebrite. We are not celebrities. Nou pa selebrite. You're not celebrities. Nou pa star. You are not stars. Nou se des adorateurs. You are worshipers. Nou se des adoratrices. You are worshipers. Yon selebrite A celebrity abiye pou l atire atansyon sou li. Dresses to bring Yon attention to adoratris abiye A worshiper pou l atire atansyon sou to Jezi. Draw attention to Jesus. Jezi. Jesus. Jezi. Jesus. Jezi. Jesus. Lè yon selebrite abiye, When a star dresses, li fè tout bagay ekstravagan. They do everything Gwo koulè, extravagantly. gwo Big cheve, color, big gwo si, hair, gwo big sa. this, big Paske that, because se li menm ki le centre d'attention. He is the center of attention. Oubyen She se elle le centre is, or d'attention. she is the center Men of yon attention. adoratè, But a worshiper, yon adoratris, a worshiper, ou mete tèt ou senp you put yourself as a simple Jezi way ka leve. So that Jesus can be raised. Pou Jezi ka For glorifye. Jesus to be glorified and Jezi elevated. ka For elve. Jesus to be exalted. Se pa sa w mete It's a, not what you wear, se jan w mete but it's la. how you wear it. Se kòman w mete. It's the way you wear it. Èske w gen modesti? Do you Yon have moun ka modesty? mete yon très, Somebody can men put gen braids, modesti nan but très there's la. modesty in the braids. Li ka mete yon pèmanant, li ka mete yon bagay, men gen modesti ladan. Pwoblèm nan se lè pa gen modesti, pa gen pidè. Depi m rive, m pa wè Jezi, m wè bout cheve a, m wè bout cheve a, m wè bout zong nan, m wè wouj a lèv la.